Hello guys, kòman nou ye? So, m ap fè nou konnen ke mwen sou Clapper. Nou mèt al follow m paske m pral live prèske chak jou sou Clapper. E sesi, m ap fè live abòne. Kote nou tout ki poko gen abòne sou Clapper, ki bezwen abòne, nou ka vini, nou ka vin e abòne youn ak lòt. So, m ap montre nou paj lan, m ap mete l sou ekran la, nou wè l? Ok. Se paj mwen, m fèk genyen sou Clapper. Nou mèt al follow m, epi m ap follow nou back, epi konsa tou n ap ka rantre nan live mwen lè m live. Ok guys, mwah, m renmen nou anpil. Hello guys, kòman nou ye? Mwen retounen ankò pou m pote yon bòn nouvèl pou nou. Ebyen, m ap fè nou konnen ke Clapper gen filter. Li gen filter, men se lè w ap live. Ou menm ki renmen live sou Clapper, ou pa vle kòmsi parèt avèk vizaj drive w la. Ou pa vle parèt kòmsi avèk vizaj lakay ou an, ou vle parèt avèk vizaj TikTok ou an, vizaj Instagram ou an. Nou konprann sa m di an. Donk, avan w live, avan w demare live lan, w ap wè sou bò dwat ou, yon kote ki make Beauty. Nan Beauty an, w ap klike sou Beauty a. Ebyen, nan Beauty an, ou ka fè vizaj ou byen rafine ladan, ou ka fè bra nou pwenti menm jan avè m, ou ka mete w byen clean, bèl ti gason, bèl ti fi pou live. Donk, al eseye epi n ap ban m nouvèl.